Avèk kiyès ou ye la a? A frè m. A frè w? Vrè sans kesyon an se kòman w rele? Casimir. Casimir kisa? Micheline. Micheline? Yeah. Bon bagay. Micheline, e fanm ki kote w ye? B12. B12. Gade, nou gon zanj ki sot B12. Pataje show a, pataje, pataje, pataje. Gade nou k ap fè koze isi e nou k ap mennen. Ann vanse. Micheline, e prensip show a pou nou kòmanse, w ap pase devan kamera, w ap kale drip ou. Vire kò w, tounen kò w. Ann ale kamera cheri, ouvè kò w, gade gen bagay, pran bagay, ok. Gen bagay, ti sèkè pa fè m fache non. Ok, pa fè m fache. Pran bagay. Ok, ann vanse. Ok, ok, ok. Micheline, èske w ka di nou konbyen kòb w achte ti linèt sa k nan je w la? Sa move, m renmen l wi. 800 dola ameriken. Non. Ayisyen? Yeah. Bon bagay. Ayisyen, 800 dola ayisyen. Sa move, sa move. E nou wè gon trè bèl mayo sou ou. Ki mak mayo sa? Fendi. Fendi, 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 Fendi. Bon bagay. Konbyen w lage nan mayo sa? 1500 goud. 1500 goud, 300 dola. Bon bagay, w ap fè koze. Ann ale. Nou wè gon trè bèl bout pantalon sou ou. Ok, konbyen w lage nan bout pantalon? Gen bagay, ouvè kò w. Sèkè pran bagay, pran bagay. Pran bagay cheri, pran bagay. Poze cheri. Konbyen w lage nan bout pantalon sa? 350 dola. 350 dola ameriken. Ayisyen. Ayisyen. Bon bagay cheri. Ok, nou wè gon trè bèl tenis nan pye w. M renmen tenis sa menn. Konbyen w lage nan tenis sa? 1400 dola. Fò ti leve. Ki mak tenis la? Ann kenbe w cheri, n ap kenbe w. Dolce. Dolce Gabbana? Yeah. Bon bagay. Konbyen? 1500 dola. 1400 dola. 1400 dola. Gade, fanm Vijil k ap fè koze. Pataje, pataje. Nou wè w gen yon ti ba nan pye w. Konbyen w lage nan ba sa? Wi, ti frè m nan ki t achte l mwen. Ou pa konn pri l? Non. Ann ale. E ann pase nan cheve a. Konbyen kòb ou peye penyen? E mwen k trese l. E ou k trese l? Yeah. Ah, nou felisite w, ou konn trese wi. Ou trese byen wi. Mèsi. Bon bagay, ann pase. Nou wè gon ti kas nan kou w, kas sa move. Ki mak kas sa? iPhone. iPhone. Konbyen w lage ladan l? 20 dola US. 20 dola US. Yeah. Ameriken. Ann di ba yo, gen moun ki pa konprann US lan. Ann ale. Micheline, ou gon trè bèl ti mont. Sa e lò l ye, san pwoblèm. Lò. On kado. E lò l ye? Non. Li pa lò? Ah. Ok, bon bagay. Micheline, ok, nou pran tout sak sou ou e pou nou ba w rezilta, paske ou sipoze fè pou pi piti 10 000 goud nan show a pou valide. E avan nou ba w rezilta, w ap tounen pase devan kamera, w ap kale drip ou. Byen bon, ou gen bagay sou ou, ban m fè poze pou m wè w k ap kale drip ou. Ann ale cheri. Ann ale, ann ale. Kale, fè zizi. Ok, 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 ok. Ou mèt retounen, tounen, tounen, tounen cheri. Tounen, tounen, tounen. Ok, ok cheri. Ok, ann ale. Liven Love, èske Micheline valide nan chwa jodi a? E pou m byen di w, gen anpil moun la depi sou mache Micheline, yo gentan wè l valide. Ou konprann sa m di w? L abiye pou 3200 dola. Oh! Sa merite yon ti bravo, yon ti bravo, yon ti bravo. Micheline fè koze, sa vle di li reprezante, li fè valè tout fanm vijil jodi a. Micheline, nou gen yon dezyèm pati nan show a. Trè senp. Èske w ka di nou ki pi gwo defo ex ou te genyen? Konprann? Ex ou. Ki pi gwo defo l te genyen? Ou mèt lage l wi. Non, fò m ta reflechi. Nan, ou mèt reflechi. Nou gen tan. Ki pi gwo defo ex ou te genyen? M p ap ka reponn kesyon sa. Ok, nou pase. Sa vle di w ap pwoteje ex ou. Micheline, yon kamyon k ap soti Sintra k ap antre Deba. Pandan l ap rantre Deba, epi l kwaze 3 lòt kamyon. Konbyen veyikil k ap kouri la a? 4. 4 veyikil. Pase tèt ou byen pou w wè èske w byen reponn. Hein? Sa l fè? Yon kamyon k ap soti Sintra k ap rantre Deba. Pandan l ap rantre Deba, li kwaze avèk 3 lòt kamyon. Konbyen veyikil k ap kouri la a? Li kwaze a 3 lòt? 3 lòt kamyon sou wout. On sèl. On sèl k ap kouri? Wi. Bon bagay cheri. Bon bagay, bon bagay. Anmweyy! Fanm Vijil fè koze nan show a. Micheline, se te yon plezi pou te patisipe nan show a. Mèsi paske w sipòte nou. So nou apresye sa. Pa bliye di tout moun Vijil, al sou Facebook, Deba Daken k ap fè koze. E n ap kontinye fè koze pou jiskaske Jezi retounen. Ok? Bon bagay. E èske w gen yon mesaj pozitif ou ka voye pou tout moun k ap gade show a? M ap di nou kenbe la, pa dekouraje. Se yon bon travay, m felisite nou. Mèsi bokou. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ok. Fanm vijil, fanm eklere. Baw.